Bonswa, bonswa. E pou aplikasyon, ou di mwens pou keys ki ap fè line nan moman sa, ke tout moun ta renmen fè lajan, tout moun ta vle fè yon ti lajan pou jere kèk bezwen. Alò, m pral montre nou kòman nou kapab enskri nan aplikasyon sa, e m ap ban nou kèlke trik ladan, tou kout. Men si videyo a pa, bon, paske m pa vle l long, si li pa fini tout pwogram lan, m ap koupe l, n a jwenn li nan lòt swit. Pou nou enskri, epi mwen menm m ap prale, m ap monte sou yon paj. La, nou kapab remake mwen sou yon paj la. Kisa n ap fè? N ap klike sou kòmanse. Kòmanse le quiz, ya. Pandan li di mwen klike sou kòmanse le quiz, ebyen la, l ap mennen nou nan paj sa. Nou poko bezwen jwe la paske nou poko rive. La, jwèt la mande nou sidantifye. Sa vle di pou nou idantifye nou. Nou kapab remake, e la, n ap wè kote li make sidantifye an, se la nou pral idantifye nou. Donk, m ale m klike sou li. Ok, pandan mwen klike sou li a, n ap prale. Ok, pandan mwen klike sou li an, la, l ap voye mwen nan espas sa. Lè li voye mwen nan espas sa, si ou te gentan genyen kont quiz sa deja, w ap klike nan espas ranpli sa yo, men si ou poko te gen quiz lan, w ap jis klike sou kreye, créer un compte. La, sa vle di w ap jis klike sou créer un compte. Men la, la, se pa nan modpas la non, la, ok. E la, espas la monte, w ap tape non ou. La, kounye a w ap tape non. Pa egzanp, m ap klike sou Medline. M ap di Medline Petit. Ok, m ap di Medline Petit. Oh. M ap di Medline, Medellin, espas, epi m di Petit. Medline Petit. Epi la nan email la, m ap mete l an miniskil sèlman. M ap di se Medline. Ok, m ap di se Medline Petit. Epi m ale, m di @gmail.com. Ok, kounye a la, m ap mete yon modpas. Ya, m ap mete yon modpas. Ok, m mete yon modpas pou li. Ok, mwen mete yon modpas pou li. Epi kounye a m di s'inscrit. M ap klike sou s'inscrit. Sa vle di pwosesis pa mwen yo deja fini la. M ap sèlman klike sou s'inscrit. Ok. Mwen klike sou s'inscrit. N ap tann entènèt la. Ok. La, itilizatè egziste. Sa vle di, i gentan gen moun sa a deja. Ebyen, m ap klike avèk yon lòt moun. M ap di Bedline. Tèlman gen anpil moun sou bagay sa a. Gen anpil moun, donk, i fò posib. M ap di Bedline Petit. Epi m ap di Bedline la. M ap di Bedline. M ap di Bedline. Bedeline. M ap di Petit. Bedeline Petit. Ok, m ap di @, m di gmail.com. Lè m rive la, m ap di, m ap mete kont mwen la. Epi m ap mete kont mwen la. Ok, la kounye a mwen ale. Ankò, m di s'inscrit. Ok, toutes nos félicitations, sa vle di kont sa a gentan kreye. Ya, wè, nou ka remake kont lan mwen kreye a, sèlman kreye m kreye l, yo gentan bay mwen 10 dola. Ok, m ap montre nou kòman pou nou fè 10 dola otomatikman ankò san nou poko kòmanse jwe. Kisa w ap fè? W ap prale nan aryè kòd la, kote ou wè ki make aryè kòd, nou kapab konstate. Men ni la, Nou kapab konstate nan aryè kòd la, nou ka remake, epi w ap klike. Ou di, w ap mete 509. Lè w rive nan 509, epi w ap antre yon nimewo telefòn. Pa egzanp, m ap mete 40 41 22 00. 40 41 22 00. Epi w di soumèt. Ok. La mwen sou m ap soumèt. Depi m biw, wè, vous gagnez 1000 coins, 1000 coins. Sa vle di la, m gentan fè, wè, m gentan fè 20 dola otomatikman. Donk pou nou rantre, lè nou fin antre nan jwèt sa, kòman nou kapab fè lajan? W ap wè klike sou continuer à répondre les questions, epi w chwazi yon opsyon pati ki gen où vivent les poissons. Pa egzanp, m ap klike nan pati sa, ki kote pwason viv, epi m ap klike sou commencer à gagner des pièces. Wi, m ale, yo di w les poules peuvent-elles pondre des œufs? Ou di wi, paske poul kapab ponn. La, m gentan fè 200 coins. Yo di combien de pattes a un cochon? W ap di 4, yon kochon gen 4 pat. N ap prale la, yo di w quelle est la forme d'un ballon de football? Fòm, ki fòm? W ap di se fòm wonn. Ok? N ap prale ankò, que mangent les lapins? Et les lapins c'est herbe. Ok? Lapen manje. Où vivent les baleines? C'est dans l'océan. C'est pas dans le ciel ni dans la terre. Yo di combien d'oreilles a un lapin? On dirait c'est deux oreilles lapen genyen. Y ap klike une voiture peut-elle voler dans le ciel? Ou di non. Nou ale la, epi n ap klike, nou di où vivent les poissons? W ap di dans les océans oubyen dans l'océan. Ou klike où va le bateau? Dans l'eau, terre, ou di, ay, padon, le bateau, on dirait, depi ou pale de bateau, c'est dans l'eau. Mwen prese pou yo pa fini sou mwen. Les oiseaux peuvent-ils nager? Ou di wi. Ey, n ale, yo fini anwo. Ok, felisitasyon, n ap gade, n ap pral wè, nou wè, m gentan gen 21 dola 8. Sa vle di, la m gentan fè kiz. Alò, se la m fini videyo a. Swiv epi w ap fè lajan w. Apre, si w gen kesyon, w a poze m. Tchaw!